Bon, m sipoze sa, wi. Ok. Paske mwen, li manje madanm mwen deja, li manje pitit mwen. An dyab la manje madanm ou, manje pitit ou? Li manje madanm mwen, li manje pitit mwen. Sa k pase? Ou menm ki pase oubyen? Nan deregle. Nan deregle, depi w manyen sa k pa pou ou a, w ap mouri kanmenm. An madanm ou manyen yon bagay lakay ou? Depi w manyen l, se pa mwen ki te ba ou l, w ap mouri kanmenm. Men kisa l te manyen lan? Lajan l te pran pou ou? Depi w manyen afè mèt la, w ap mouri kanmenm. Ok, bon kounye a Boule, malgre dyab la manje madanm ou, manje pitit ou, ou toujou ap swiv pwen an, èske se kwè w kwè nan dyab la konsa? Bon, m kwè nan dyab la enpi m pa ka kite l si m di m ap. Se kondisyon dyab la li ye. Nenpòt travay m ap fè pou yon moun ki aletranje, ki Sendomeng, se e li menm ki pou pote kondisyon an ba ou si w pa ka vini. E pa yon sèkèy nou wè la? Non, sa pa sèkèy. Sa se kondisyon dyab la. Se ladan l tout sekrè a ye. Alò bò kounye a Boule, sètènman nou konnen e yon avyon pa ta ka anndan yon badji. Non, sa pa ka avyon. Sa pa ka avyon. Sa se kondisyon. Nan kondisyon sa, se mwen ki ka manyen. Wè, mwen menm m ka manyen. Badikan ou ka gade sa. Nou mèt vin wè. Nou ka pase, pase lwen senpleman. Pase lwen senpleman. Pase lwen. Pase lwen. Pase lwen. Nou ka vizite. Gade gen gwo dyab ladan wi. Nou ka vizite. Nou ka vizite. Men se yon sèkèy nou wè la, ougan a. Non, li pa sèkèy. Li pa sèkèy. Sa pa sèkèy. Sa se kondisyon pwen an. E la pwen an ye. Talè, ou gen anpil travay ou reyalize avèk. Anpil travay. Blan sa m wè la. Wi, anpil travay. Paske gen tan di m pa avanse pre, mwen m pè, menm non m pè site. Ou pa, non. Fon avanse, fon avanse la, fon avanse la, paske se ou k pou sèvi kanpe devan. Wi, se mwen ki ka fè sa. Mwen ki ka fè sa. Se mwen, apre Bondye. An, kòmsi. Ah, ou frape lestomak ou, wi, ou wè ke la ou gen anpil dyab la. Wè, gen kondisyon la. La mwen ka fè sa m vle, m ka kouche, m ka fè sa m vle, men ou menm ou pa kapab. Antanke moun aletranje yo, se towo sa kot. Towo sa, ekspedisyon, pase anlè, li pot lajan ale. E lè m vin la, li m ap plede gade, m panse se yon sèkèy wi. Non. Repran yo ankò. 35 28 87 59 37 47 68 33. Ok. Ok. Sa si yo bezwen. Moun nan ka kontakte w menm si li pa nan peyi an. Menm si ou te nenpòt kote ou te ka ye, kontakte m sou nimewo a pou nou ka pale, pou m ba w sèvis. W ap sèvi avoka devan dyab la pou. Pou m fè w wè kote gen granmoun nan lakou a. Ok. Bon, kounye a Boule, ann fè yon vire la paske m wè gon sèkèy la tou. Oh. Sa a m ka idantifye la, sa a pa sèkèy la. Non, sa pa sèkèy. Ou gen mò la, ou gen mò ladan l? Bon. Sa timoun frekan, lè yo fè frekan ak granmoun. On ti sèkèy, wi. Se la yo mete yo. Sa se kòd ki mare frekan yo. Oh oh. E si w te vin nan lè m t ap travay tou? Talè m wè gon sèkèy la gon kòd ki mare l. Wi. Men tout bagay lakay ou gon jan yo fèt. M poko konn wè bagay sa okenn kote non mwen. Non, sa se travay. Dyab la genlè diferan. Travay sa se travay granmoun li ye. An timoun frekan yo se lè w jouke yo. Wè. Sa se sèkèy timoun nou leve yo a tout sèkèy nou pran yo. Ok, kèlke pa m pa konnen si gen yon lòt espas la pou nou ka. Non, gen espas toujou si w vle wè. Si w vle wè w ap ka rive devan pòt la men w p ap ka rantre. E kote chanm sakrifis lan, kote nou prezante? Men chanm sakrifis la wè isit. Men nou pa ka antre ladan l? Ou mèt vin pi pre, ou p ap ka rantre men w ap wè. Ah, ok, ok. Sa k fè n pa ka antre ladan l la? Non, nan lè sa a, dyab la pa rekonèt ou, ou p ap ka parèt sou li. Sitou jodi a, e pa jou m travay. A e jou m ta pral nan kondisyon nan simityè. Ok. Men pòt la, yon pòt ankò. Ok. Ok. Pa gen lòt chanm ankò? Wi, gen lòt chanm toujou. Ah men, ou pral vizite ansanm avèk nou? Wi, nou kapab vizite. Ok, ann ale. E si w vle wè kote dyab manje moun? Ou kwè nan dyab la anpil? Wi, si w ta vle wè kote dyab manje moun, 23 desanm vin lakay nou. 23 desanm, vin lakay nou. Se jou sa w fete? Gason vini. Talè, vire la, vire la. Pa gen pwoblèm. E, talè, e, bò kò boule. Wi. Ou di si n ta vle wè kot dyab manje moun, poukisa e 23 desanm menm? Non, 23 desanm se jou sakrifis dyab la. Sa vle di 23 desanm k ap vin la, anpil, dyab la ap manje anpil moun. Ap pot lajan vin peye, vin nan sakrifis. Dyab la ap manje anpil moun tou? Anpil moun. Sa Ki jan de moun konsa dyab la pral manje la? Nou fè moun yo tounen bèf. Ah, moun ki annafè avèk. Depi w dwe w pa peye, w ap mouri. Ok. W ap mouri. Ann avanse non. Pa gen pwoblèm. Bò kò boule, premye fwa m wè ou gen yon espas si enpresyonan konsa wi. M wè yon chanm tou de blan. Wi. Èske li menm yo rele chanm ginen an? Wi, sa e chanm yo prepare. Ki fè travay lwa a nan lakou a. E si w gen yon travay tou, yon kondisyon devan dyab la, nou kapab fè w ranje yon chanm konsa, Epi nou voye granmoun nan pot lajan an ba. Nou wè ki foto la wi, sou anndan. Non, sa yo pa foto. Non, foto moun sa n ap gad la. Non, sa se kondisyon. Bon, nou pa benyen filme yo, paske ou konnen Non, li pa bon pou nou. Li pa bon pou nou, l ap gate kamera. E kèlke pa, bò kòn a boule, gen anpil moun ki pretann yo fèt tou devenn, depi nan rasin yo. Lè yo kontakte lakou la pou fè travay, pou gade sa k gen nan Ginen, se la ou mennen yo? Wè. Travay Ginen, se la l fèt. Travay sakrifis, se nan peristil la li fèt. Yon boutèy vid. Wi, sa yon boutèy a vid. Yon boutèy nou t ap bwè gwòg mwen. E kòm m wè nou pral lwen, nou pa vin nan lè m ap travay, lè dyab la ap travay. Men m pral fè yon entepelasyon la pou m wè si y a ba nou menm se kòb sigarèt nou, kòman sa va ye. Ok. Nou wè boutèy la? Boutèy vid. Nou wè gen yon bagay ladan l, men ni nou wè l. Wi. Limen sa pou mwen, Badikan. Kote w limen l? Nou pral fè premye travay. Fè rapid, fè rapid. Ok timoun. Bon, li pa vle rete non. Bon, anmèdan. Ok. Mwen fè kòb sigarèt nou ba nou pou nou fimen, pou nou bwè yon gwòg nan wout la. Si nou te vin nan lè kondisyon an, lè dyab la ap travay. Ak boutèy vid sa ou pral fè kòb. A boutèy vid sa, men ni a boutèy la vid. Ebyen, tout moun la ap gade w la. M pral fè kòb pasay nou ba nou. Ok. Ok, gad mwen. Tann mwen, nou mèt gade m byen. M pral fè yon bagay pou nou. Nou wè boutèy la? Nou wè, nou wè. Men ni. M pral fè yon bagay pou nou. Nou wè l? Ok. Nou wè li? Men boutèy la. Nou prè? Nou wè l, nou wè l. Men se klè. Gade sa pou nou wè. Bon ekip lajan la. Se konsa pwen an travay. Oh. A yon bout balèn. Men, te kwè se yon boutèy vid nou te wè nan men. Yon bout balèn, yon boutèy blan. Lajan sa yo, bon lajan yo ye. Gaye yo pou nou wè. Sa k ka gaye yo, gaye yo. Nou pa benyen pè. Si nou pè, m ap gaye yo pou nou. Men yo. Nou pa benyen pè. Men yo. Men yo. Se avèk pwisans la pou w fè sa? Se ay pwisans. Pwisans kondisyon an. E dyab la k ap travay. Mezanmi. E si nou vle wè mirak, lè nou vin nan lakou a, n a wè mirak. Men sa ye pou nou. Ok. Badikan pa manyen li pa pou ou. Sa ye pou nou ye. Sa ye pou nou peye pa sa ye pou nou ale. Kote ou jwenn pwisans sa? Pwisans sa, chèche pou jwenn. Depi ou chèche, w ap jwenn kondisyon an kanmenm. Men, kòb sa ou ban nou an la, li p ap gen konsekans sou ou la? Li pa gen pyès konsekans. Sa se mwen ki ba nou li nan lakou a. Depi ou vin nan lakou a, ou pa ka soti konsa. Ok. Ou pa gen dwa sot konsa menm. Depi ou vin nan lakou a, fò w jwenn.